Mesdames et messieurs, salut, bienvenue sur Haitian Public Media. Je suis votre serviteur, votre ami Abner Gelin. Jodi a se vandredi, ki se 9 jiyè 2021. Se yon onè, yon plezi chak fwa m gen chans pou mwen pale avèk nou. Nou vle di mèsi a tout zanmi, fanatik, zanmi, fanmi, kèlkeswa kote ke w ye. Bienvenue sur Haitian Public Media. Nou pral antre dan tou lè gran dosye k ap fè aktyalite atravè lemond e nou konnen bagay ki cho kounya la se lasasinasyon du prezidan Jovenel Moïse. Men avan menm ke nou ba w tout detay, n ap ankouraje w tanpri vin subscribe sou chanèl sa a e gen yon ti bouton ki sanble yon pous, klike sou li kounya la pou kapab renmen videyo sa a. Si w renmen videyo a, pou kapab sipòte nou. E nou ap ankouraje w pou pataje chanèl la avèk zanmi w, fanmi w tou epi fè kòmantè si w kapab poze kesyon, fè n konnen sa ke w panse. N ap kontinye avèk l'affaire d'assassination du président Jovenel Moïse. Nou pral ba w tout dènye enfòmasyon ki soti, kisa ki yo jwenn, e kesyon k ap poze kounya la a, kiyès ki dèyè asasinasyon sa a, poukisa ke l fèt, e kisa k pral rive Ayiti kounya la a. Jovenel Moïse mouri, madanm ni al lopital, Ayiti nan yon kriz de tout sòt, peyi a divize, moun ap rele, moun ap kriye, e pa gen moun ki konnen ki sa k pral fèt nan peyi Dayiti. Lapolis kounya la enpe gen kontwòl peyi a, men yo fè n konnen ke nan tou lè ri gen demonstrasyon, bagay k ap brile, e moun k ap mande jistis pou Prezidan Jovenel Moïse avèk fanmi li. Men dènye update ke nou resevwa, ebyen yo kenbe anpil nan sispèk oubyen moun ki te patisipe nan asasinasyon prezidan an. Yo jwenn plizyè nan yo menm, plis de 2 douzèn moun ki te fè pati de konplo sa a pou touye prezidan an. E yo te arive a fè l kanmenm, a touye prezidan an. Moun sa yo se Kolonbyen avèk Ameriken ke yo ye. E nou pral pale de 2 Ameriken sa yo ki fè pati de gwoup asasen sa yo ki detwi prezidan an. E nou pral fè w konnen osi dwat k ap lonje, ki moun ke yo ap pale kounye a la petèt yo panse ki fè pati de konplo sa a, e kòman ke nou pral avanse pi devan. Apre sa nou pral pale de sitiyasyon an Ayiti e kondisyon nou. Kote ke kounye a la anpil Haitian American, sa vle di moun nan dyaspora a, ap poze kesyon, èske vrèman gen nesesite pou yo kontinye ap jete lajan e resous ke yo genyen nan Ayiti? Èske gen yon fiti pou peyi Ayiti? Sa se kesyon ke anpil moun nan dyaspora sitou, moun ki kite peyi Ayiti, k ap viv lòt kote, se kesyon sa ki ap poze tèt yo kounye a la. Èske vrèman gen yon chans, gen yon espwa pou Ayiti? Èske yo menm ki andeyò peyi a, yo pa dwe panse yon lòt fason pou avanse lavi yo? Èske yo kapab fokis sou Ayiti? Nou pral pale de sa. Men an nou antre nan update de sitiyasyon k ap devlope nan peyi a kounya la. Kòm mwen fè n konnen yo kenbe plizyè nan asasen sa yo. Gwoup moun sa yo li konpoze de ansyen militè kolonbyen, de moun ki te konn nan lame kolonbyen, se moun sa yo ki fè pati de asasen sa yo. Pami yo genyen 2 ameriken ki gen paspò ameriken ki sitwayen ameriken. 2 moun sa yo, youn nan yo rele James Solages, lòt la rele Joseph Vincent. Se ayisyen ke yo ye, yo fèt an Ayiti, men yo natiralize ameriken. Se sa k fè ke yo di ke se ameriken ke yo ye, men se yo se ayisyen ameriken ki fè pati de asasen sa yo. Nou pral pale de mesye James Solages, paske se li menm kounye a la ki vedèt nan sitiyasyon sa a. Paske misye gen koneksyon trè pwofon avèk moun kounye a la ki anpil Ayisyen e anpil moun k ap pale ap lonje dwèt. Ebyen, misye li menm, yo fè konprann, selon atik ki soti, selon sa ki nan tout rezo sosyo e sa ke yo konnen de eleman sa a, misye abite Fort Lauderdale, Florida. Misye se yon zanmi de mesye Reginald Boulos, selon sa ke yo di. Ebyen, misye t ap travay nan yon dealer Toyota e yo fè konprann ke li menm avèk Boulos se zanmi. E nou deja konnen ke selon tout bagay ke nou konnen de Reginald Boulos, ebyen yo di ke se youn nan ènmi e chèf opozisyon Jovenel Moïse. Mentnan, gen de bagay pou nou konprann, medam e mesye, nan sitiyasyon sa. Mesye sa yo, se Kolonbyen ke yo ye. Pa genyen asasen entènasyonal ki pwal vwayaje nan yon lòt peyi pou al detwi lavi yon chèf deta pou plezi. Sa pa fèt. Nou konnen sa. Ou pa kab gen yon gwoup mèsenè, pwofesyonèl killer, se sa ke yo rele yo. Ce sont des assassins professionnels. Sa vle di mesye sa yo, se djòb yo, se travay yo. Si ou gen yon target ou bezwen fè disparèt, ou rele mesye sa yo, ou peye yo yon sòm dajan, e y ap vwayaje kèlkeswa kote ke w vle a, e yo pral fè travay la pou ou menm, e aprè sa yo tounen lakay yo. Se mèsenè. Se travay yo sa. Se djòb yo sa. Sa vle di, ou p ap kapab jwenn yon gwoup mèsenè pwofesyonèl ki pral kite lakay yo pou bon plezi, san pa t genyen yon moun ki anplwaye yo, san pa t genyen yon lajan ki peye pou travay sa a, pou moun sa yo kite pou yo vin isit, monte ann Ayiti, pou y al touye yon head of state, chèf deta. Sa a pa gen sans ditou. Nou byen kontan ke yo kenbe nan mesye sa yo. Nou byen kontan ke yo arete yo kounya la e y ap entèwoje yo. Se trè byen. Men sa ki enpòtan pou nou antank Ayisyen, se kiyès ki peye yo? Ki moun ki dèyè atak sa a? Se sa ke nou tout, m kwè ke n ap tann, se repons sa a ke n bezwen. E nou wè ke moun sa a oubyen moun sa yo ki dèyè aksyon sa a, yo lach. Paske yo anplwaye yon etranje pou vin touye frè yo, olye ke yo menm pèsonèlman, yo gen ase de fòs pou yo fè l pèsonèlman. Sa a pa yon bagay ki etranj oubyen yon bagay ki pa toujou fèt. Pami nou, lakay nou, frè nou, sè nou, ras mwen, se sa ke nou fè. Nou toujou chache lòt moun pou detwi pwòp frè pa nou. Sa li kòmanse depi dan lantikite. E se youn nan bagay ki fè ke le pli souvan, lè n pale de lesklavaj, n ap pale kòman ke lè blan, yo te pran nou an Afrik, yo te vin mennen n isi pou yo fè n travay anba anpil kout frèt, avèk abi. Kesyon ke nou pa janm poze, kiyès ki te vann nou? Kiyès ki te livre nou a moun sa yo? Se pwòp frè pa n, pwòp Afriken, se yo menm ki te ranmase n, ki te mare n e ki t al livre n bay moun sa yo ki t ap al achte esklav nan zòn Afrik. Sa vle di, lè w tande Ayisyen an di depi nan Ginen ti nèg pa renmen nèg, sa se yon verite. Paske Ayisyen an, oubyen ras nou an, pou yon rezon pou yon lòt, nou gen yon bagay anndan sa la ke nou dwe egzamine. Nou gen yon bagay ke nou dwe panse. Poukisa se nou menm? Lè m chita m ap egzamine peyi nou, kilti nou. M ap gade, m wè kote ke nou menm, pèp nwa a, ap dirije. Depi se nou menm ki an tèt on bagay, nou pa konnen kijan pou n negosye. Nou pa konnen kijan pou n separe. Nou pa konnen kijan pou nou menm fè yon konvèsasyon sivil. Si nou pa kapab genyen, n ap detwi l. E se sa k fè ke w wè nou nan sitiyasyon ke nou ye a. M p ap sispann di l. Nou gen slogan ki di yon sèl dwèt pa konn bwè kalalou. Nou di l. Men Ayisyen an, se li menm ki sipoze kontwole tout bagay. Si l pa an tèt, anyen p ap mache. E medam e mesye, gen yon sèl tèt, pa kapab gen de. Sa vle di, pou yon bagay mache, fò gen yon lidè kanmenm. Men Ayisyen pa renmen lidè. E lidè yo tou pafwa tou, lòske yo jwenn pouvwa a tou, yo pa vle kite pouvwa a, yo abize pouvwa a, yo fè sa yo vle avèk pouvwa a, se nati an menm ki konsa. Yo pa konnen kilè pou yo di babay. Yo pa konnen kilè pou yo di ok pa gen pwoblèm, mwen fè ase, kite m pase rèy lan a yon lòt. Sa m ap di w la a, se pa yon sekrè. M ta vle ke w ale nan listwa. Gade depi ke Ayiti te pran fondasyon l nan 1804 kote ke nou pran libète n. E m ta vle non sèlman w gade istwa Ayiti, al an Afrik e nan tout lòt peyi kote ke se nwa k ap dirije. M p ap di 100 pou 100 nan yo menm. Men 3 ka medam e mesye, se prèske nan menm eta ke nou wè k lakay la. 3 ka. Prezidan an moute, li di ke l p ap kite pouvwa. Li plase tèt li avi. E lè l fini, li touye, li brize, li detwi tout moun ki ta opoze pouvwa l. Yon lòt moun moute petèt, moun sa a gen dwa gen yon bòn volonte pou li chanje peyi a. Yon lòt gwoup opozisyon parèt, yo detwi moun nan. E yo fè tout sa ke yo kapab pou yo anpeche moun sa ki anlè a fè travay li. San ap koule an Ayiti depi 1804, medam e mesye. San ap koule nan peyi sa. Avanyè, mwen chita nan telefòn mwen pou m ap delete oubyen wetire douzèn e dè douzèn, dè santèn de foto de moun ke yo touye an Ayiti. Depi ke HPM fonde an 2017, 2018, m ap resevwa de foto moun ki mouri an Ayiti, moun ke yo touye. Se pa moun ki mouri natirèl, moun ke yo touye an Ayiti. M pa janm pase yo paske yo pa apwopriye pou pase yo nan televizyon konsa, paske yo grafik. Li vin deprese, se konsi ou santi ou vin deprese. Pandan ke w ap gade yon ti peyi konsa. Gade kòman yon pèp ap detwi pwòp pèp pa l. Ok, men sa k pral rive kounye a la. Tout bagay sa yo ke nou k ap fèt la yo. Kenbe mèsenè yo, kenbe asasen yo, se byen. Men kiyès ki dèyè asasen yo? Te gen yon diskou ke mesye Boulos te fè avèk Haitian Time e misye deklare ke li tande gen moun ki gen dwa di ke se opozisyon an ki asasine Prezidan Jovenel Moïse. Li di ke opozisyon an pa gen anyen pou wè avèk asasinasyon de Jovenel Moïse, yo pa t kapab fè l menm si yo ta vle fè l, yo pa t ap kapab. Mentnan, nou menm, nou, men sa n ap di. Tout moun inosan jiskaske ou pwouve ke moun sa li menm li koupab. Paske ke nou pa gen evidans ki konekte mesye sa yo dirèkteman avèk aksyon sa ki fèt la, nou sèlman kapab di se rimè, men nou pa kapab di 100 pou 100 ke se se mesye sa yo ki responsab. Malgre ke li trè sispèk. Sitou, lòske ou genyen yon eleman tankou James Solages ki gen yon relasyon si pwòch avèk pati opozisyon an, ki twouve l pami moun sa yo ki monte ann Ayiti k al touye prezidan nou an. Sa vle di, bagay sa yo, rimè sa yo, kowensidans sa yo, yo twò pwòch, men ankò, n ap repete l ankò, nou pa kapab akize pou nou di se entèl ki fè l, san ke n pa genyen ase prèv pou nou pwouve se sa ke l ye. Ok. Youn nan bagay ke m vle nou, m vle pale de li ankò, se rimè ki te soti fè konprann ke se te dwòg anfòsman ameriken ki te monte ann Ayiti k al touye Jovenel Moïse. Sa se premye atik ki te soti. Ki fè konprann ke moun yo se ameriken ki te voye yo. Se pa de pale anpil ki fèt. Ebyen, de ameriken yo ki pami asasen sa yo, se de ayisyen ameriken. Men kòm se ameriken ke yo ye, yo pote paspò ameriken, donk de tout fason nou di ke te gen de ameriken ki te fè pati de asasen yo. Men medam e mesye, kiyès nan panse nou la, nou panse, nou ka fè kòmantè si nou vle, kiyès ke nou panse an Ayiti ki kapab gen enterè pou detwi lavi prezidan an? Kiyès? M ap kite sa a nou menm. Men sa ke m vle fokis sou li menm, se nou menm, medam e mesye. Jovenel Moïse deja mouri. E se pa sèlman Jovenel Moïse ki pral mouri. Ayiti ap kontinye nan menm chemen sa a. M pral di w poukisa ke m konnen sa. Paske menm sa m te di yè a. Se menm politik la, se menm bagay la, se menm moun yo ki la, se menm kè a ki la, pa gen chanjman, se menm bagay la k ap repete, repete e repete. M pwale, m ap kite pitit mwen, l ap repete toujou. Jiskaske petèt, petèt kèlk gwo peyi entènasyonal va di ase sèt ase, Ayiti pa kapab kontwole tèt li, moun sa yo pa ka gouvène tèt yo, an nou efase peyi sa kòm yon peyi, pran li, kontwole l, paske nou pa kapab aksèpte yon kriz imanitè konsa. Nou pa kapab. Nou dwe aksèpte ke nou pa kapab fè l. We just can't do it. Nou pa kapab. E donk, m te ka di w, nou te fèt pou nou te anba dominasyon. E donk, m te ka di w, nou te fèt pou te nou toujou anba esklav. Se sa ke l sanble. Sorry si m di l konsa, men se sa ke l sanble. Nou pa kapab chita ansanm si nou pa gen yon moun, lòt moun, ki pou vin avè nou pou di nou ke men sa pou nou fè avèk frè nou. Nou pa kapab fè l. Nou pa kapab fè l. Aktyèlman an Ayiti, Jovenel Moïse vin devni yon matir. Yon matir. Malgre ke se pa tout nan regilasyon oubyen travay ke Jovenel Moïse t ap fè ki te 100 pou 100 kòrèk, selon anpil moun nan peyi a. Men kanmenm, at least, li se te prezidan peyi a ki te eli nan peyi a, kèlkeswa sa ke w kwè, li se prezidan demokratik peyi Dayiti. Eleksyon sipoze fèt pou mete prezidan an deyò. Men, yo peye mèsenè, m ap di l konsa, paske mwen menm, m pa wè rezon pou de Kolonbyen ta kite Kolonbi, vini isit e an Ayiti, al touye yon prezidan pou plezi. Dwe gen yon rezon. E le pli souvan rezon an, se lajan. E sa fè ke m di, m kapab gen ase sètitid, m kapab di 99 pou 100 chans, se peye yo peye mesye sa yo pou y al touye ansyen prezidan. Genyen yon lòt men dèyè aksyon sa. Paske moun sa yo, se son de pwofesyonèl asasen ke yo ye. Asasen pwofesyonèl. N ap tann. N ap tande kisa k pral rive. Youn nan bagay ke nou konnen k pral fèt kounye a la, paske ou konnen selon lwa entènasyonal, yo kenbe mesye sa yo, vizaj yo deja parèt devan lemond, yo wè yo vivan. Polis Ayiti dwe fè anpil, pran anpil prekosyon pou yo pa al jije pou krim kont limanite akoz de moun sa yo ki antre an Ayiti k al fè krim ke yo fè a. Paske lwa a li menm li klè. E sa fè le pli souvan lè w ap pouswiv yon asasen, li mye ke w touye l avan menm ke w kenbe l. Men lè w fin kenbe l li vivan, ebyen kounye a la li anba pwoteksyon ou, ou pa kapab touye l yon fason kote ke yo kapab panse ke se krim ke w fè kont limanite. Nou swete ke pèp ayisyen e, non, pa pèp la, n ap pale de sòlda yo, paske pèp la ka fè sa yo vle si yo vle. Men sòlda yo, polis lan li menm, li swiv lè règleman entènasyonal, trete mesye sa yo selon sa ke yo ye a, eseye jwenn enfòmasyon ke w kapab jwenn nan men yo jan ke w kapab, paske sa li menm ou dwe fè l, se lwa peyi a, sa depan ki lwa peyi Dayiti, pou yo jwenn egzakteman kòman fè moun sa yo gen ase odas pou yo antre nan peyi Dayiti e detwi demokrasi, m ap rele l demokrasi, paske kèlkeswa jan ke w wè l, kèlkeswa jan ke w wè Jovenel Moïse, li se prezidan peyi a, ebyen li dwe soti sou pouvwa a selon sa konstitisyon an bay. Men kòm mwen di nou medam e mesye, travay chak ayisyen kounye a la, se chèche anndan nou, ki pwoblèm nou? Kisa ke nou genyen? Eske pral gon chanjman? Pou mwen medam e mesye m sorry, m pa kapab di wi, m pa gen ase fòs pou m ta di wi paske m wè twòp bagay, li pran twòp tan pou nou kontinye ap detwi peyi nou konsa. Men kanmenm, espwa fè viv, le pli souvan yo di sa. M swete ke avèk ti espwa ke nou gen toujou petèt, ou pa janm konnen, Dye kapab sisite yon lòt lidè, yon moun ki kapab eseye chanje kè pèp la e fè nou ini nou pou nou avanse. Pita si Bondye vle, nou va gen avèk nou ankò Fritz Lalane ki pral vini pou ban nou tout dènye enfòmasyon, bagay dirèk k ap pase sou tè Dayiti. Pandansetan, non mwen se Abner Gelin pou Haitian Public Media. Pase yon trè bòn joune. Ke Bondye beni nou. Babay.